Ba l 2, m t ap ba l 3, m t ap ba l 4. Kounya la, ki kote m pral jwenn koulbòy? M ap chache koulbòy toupatou, m pa ka jwenn koulbòy. Kote m pral jwenn koulbòy pou m... Hey! Ale. M ap kouche la. Toutan m pa jwenn koulbòy, m ap kouche la. M ap kouche la, m tann koulbòy. Se fre twòp wi la. Se fre twòp. Ala sipòtab. Maurice, ou konnen m pa ka kenbe ankò, fòk m di w sa. Kisa ankò cheri? Ah, sa afè w ap di l ke m pitit la ke m pa papa l la? Non, e pa sa. Ou pa menm tande m fin pale menm, e pa sa. M pa ka tande bagay sa tout tan, tout tan, sèl pawòl la nan zòrèy mwen. Tande sa m pral di w la. Stacy fè m konprann li pral chache yon nèg pou ba l lajan milyonè. Li p ap ka rete nan mizè sa. Li p ap ka rete jan nou menm nou t ap soufri a, li p ap kapab. O pasyans li bout. Li p ap ka fè menm jan avè nou. Oh! Kisa w di? Ou pa rache yon grenn dan non sot pawòl sa nan bouch li. Kisa w panse m ta ka di l menm? Pa rache yon grenn dan non bagay sa yo. Ou pa konnen moun ki gen lajan se redi l te redi, ou pa konn ki moun li te gen ansanm avè l avan l te redi pou l te fè enterè l genyen an. M pa konprann sa. Mwen esplike l tout bagay sa yo. Se ti sa l vle fè a li vle. M pa ka di l anyen. Moun menm ki gen mwayen an, ou pa konnen l ka gen lòt moun men deja. Kèt. Kote l fè la li? Kote l fè la? M pa konnen non, depi lè m te fin pale a, m fin di l m pa asepte jan de bagay sa yo, m pa wè l. M pa konn kote l fè. Pasyans, pasyans. Bon, m ap fè ti pale avè l lè l vini. Fè ti pale avè l de sa. M di w lan, fò pale avè l. Paske e pitit fi m li ye, li pa ka kite avni l gache. Kèt, nou fè tèt mwen fè mal nan bagay sa. Chak jou yon sèl bagay, yon sèl bagay, m pa konn sa m fè ankò. Enben, espere lè l vini pou pale avè l de sa. M pa konn a kilè l ap vini. M ap tann li vini, m ap tann li vini, mwen m ap tann li vini. Ooh bay sa banm vini. Ou pa menm bezwen voye papi pou pale avèl paske li pap chaje deja. Oh Mezanmi Stacy, èske w ka ban m yon ti esplikasyon de konpòtman sa ou antre nan kay la la a? M pa wè de ki konpòtman ou bezwen esplikasyon non papi. Ah, ou pa wè l toujou? Ah, ou antre la, ou jwenn mwen la, ou pa menm salye m, ni anyen, ou pa di m bonswa, ni anyen, e ou pa wè l toujou? Eskize m papi, m vrèman pa dimè. Kote w pral la Stacy? Poukisa w te menm di konsa manman? M pa sou sa, m pa sou pale sou sa nou te pale a. Apa, apa Stacy ap derespekte manman l ak papa l? Sa k pase w la Stacy? Stacy, Sispann avèk simagri sa yo w ap fè la a. Sispann avèk si tenten sa yo w ap fè la a. N ap pale avè w, ou vire, ou fache sou nou, ou vire do w ale. Hein? Sa sa vle di? M kenbe men Stacy, Stacy rale men nan men m. Kòman w twouve bagay sa? Li twòp pou mwen. Antouka Stacy, mwen menm ak papa w vle nou pou nou pale avè w. E sa nou di w. Bon sa m gen nan kò m la. Mwen di nou m pa sou sa, m pa vle pale sa n vle pale avè m nan. Di m non, sa k pase w, sa k pase w la? Gade, al pran chèz la mete la pou nou pale avè l. Wi, Stacy a twòp. Pou m konnen envasyon sa kote l jwenn li. Envasyon sa, sa k ba li l. Wi, jan te di an. Esplike m kote w la envasyon sa ou vin nan kay la. Timoun yo li wè k ap fè sa nan lekòl la, li wè yo gen sesi, yo gen sela, li menm poko ka genyen, li cho. Sa k pase nou la? E pa n ap fòse m fè yon bagay contre mon gré? Ah, se sa ou rele contre ton gré a? Ah, sa contre ton gré se pou jwenn yon nèg ki tou gen lajan, ou pa konn kisa l te fè pou l gen lajan an, e sa ou bezwen? Ou pa konn ki konsekans sa gen ladan l? Quelles que soient les conséquences, je m'en fiche. Et puis c'est ma vie. Sa di anyen manmi? Sa pou m di, e pa kò li ye li gen rezon. Ou pa respekte moun nan kay la. Pou tout mizè mwen an pase avè w, mizè m ap pase, m ap fè tout vye travay, m ap travay konstriksyon, m ap bwote siman, m ap ranmase fatra, pou m ka fè kòb pou m ba nou edikasyon, kounye a se rekonpans sa w vle ban mwen? Pou sa w Se dwa w wi, se dwa w, se devwa w. M pa t di nou fèmen, nou k mete m sou tè a. Oh, bravo Stacy! Sa vle di la se dwa nou, se devwa nou pou nou te mete w sou tè a. E sa w di? Ebyen menm jan nou gen dwa, ebyen lè w fè yon bagay ki pa bon, nou gen dwa pou nou di li pa bon Stacy. Oh oh. Hey. Moun sa e pa Magda? M gen 18 an wi depi m pa wè l. An l la toujou? Koulbòy. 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 Koulbòy, please. Koulbòy, pa touye m. Met ajenou, bo pye m. Bo pye m. Ah, fè rapid. Ah, ou koze koulbòy sa? Pa rele m. M fin bouke. Pè, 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 pè! Pè, pè! Maten pa bon, mezanmi, Pè, pè! Èske pa janm rele tou? Se sèl mwen k ap pale. A maten, tout tan mwen rele a. Bon, depi maten nou pa vann. Men, fòk ou ankouraje. Pou nou ap pede rele, ou pa konn kote fè granmoun yo, pitit yo ta vin. Ale non, manmi, m twò dekouraje. E pou ou m ap fè tout bagay sa yo wi. Ou pa konnen ou pral nan egzamen w ap pede fò m jwenn kòb pou m ba ou, Stacy. Ann mache non, la w ap plede pale, m di w m swaf dlo deja, ann ale. Bon, mesye ap vin la. Pè, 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 pè. Mèsi, papa. Poukisa n fè n ap plenyen? Ah, manmi, ou plenyen twòp. Kòman fè m pa plenyen? E pa pou ou m ap fè tout bagay sa yo? Ou enpasyan. Ou mete m san souf. O Jezi. Kounya la tout sa nou pa ka vann nan la depi maten a de ti grenn bagay sa la nou pa ka vann. M genlè fè yon mal m ap peye. Kòman pwochen ap vini la Senyè. W ap di m reziye m reziye. Mwen menm depi w pa vann rad sa yo la, sa m te gen pou m fè a li m ap fè. Sa li la? Sa m te di w la. Gade kèt sa w bezwen nan bouch ou la. Ou toujou gen yon pakèt bagay w ap pale ki pa menm gen sans menm. Kounya la sa w te di w pral fè a li ou panse w pral fè? Men sa w vle m fè? Enben se sou fyèl mwen w ap pase lè sa. Sa w vle m fè? Mwen m sot nan lari avè w pa vann, m swaf dlo menm yon dlo pa ka achte pou mwen. Enben w ap tann! Li bonè toujou, nou ka jwenn yon grenn moun. Li bonè. Swaf dlo nan kòm. Sa se pa anmède m. Pa anmède m tout sa m ap fè e pou ou m ap fè l. Mwen menm m di w m swaf dlo, achte yon dlo mwen. M plede fè moun mache, m swaf dlo men yon dlo pa ka achte pou mwen epi tou w ap di m pasyans. Men poukisa w pa al vann? Men, al vann yo. E pa m avè w. Al vann yo pou kont yo. Al ofri a mache kay moun ou frape pòt yo ba vann yo pou 10 goud, 15 goud. Ou la, ou la, ou la. Men si w pa ka atann al vòlè. Al vòlè Stacy. Oh, fè sa k pi senp lan. Sa m anvi fè. Sa m anvi fè a l pi bon ke vòlè wi. Ou konseye m al vòlè ke sa m te di m ap fè a? Fò al pran yon granmoun ki pou ede w. Ou wè l manmi w a vin di se granmoun li ye. M pa oblije wè l non Stacy. Depi w wè granmoun sa w gentan gen lajan. Li pa ka jèn ti gason, yon granmoun pou l ye. W ap pale, sa w pou nan. Antouka Stacy ou pa fè m nève. Mwen menm, m renmen w se vre, w se pitit mwen men m pa pral vòlè, m pa pral fè sa k pa sa pou ou. Degaje w. Men se sa m di w, tann lè w. Men tann mwen toujou. Tann ou. Kòm ou pa ka pran pasyans toujou. Tann ou toujou. Ou panse bagay yo fasil Stacy? Ou panse yo fasil? Ebyen paske yo pa fasil wi ki fè m vle ede w. E tout moun ou wè ki gentan ki gen mwayen yo, yo te pase etap sa wi nan viv la la. E vre? Pawòl pa w wap di m. Hum! Stacy map kase djòl ou la wi. Pa pale avè m konsa. Wi Stacy, men yon moun cheri. Sa va Stacy? Kote l prale la, tifi sa fou. Gad yon tenten mesye. Bon poukisa lap kouri la? Gen kèk djab. Sa l gen la tankou moun kap. Oh oh. Bon tifi sa, gad yon pwoblèm. Kòmsi pou mwen lap kouri la? Hee ala de zen mesye. E cheri talè map rele w tande. Talè map rele w m pral jere w lòt zen la. Talè bebe map rele w kounya. Kòmanse fè m nève la, vin vin. Vin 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 vin. Stacy ou pa bezwen kouri cheri m wè w. Oh poukisa tout bagay sa? Sak pase zanmi w Stacy? Zanmi m? Li pa di w li rekonèt mwen? Non Stacy pa di m te konn zanmi. E ou menm sa e pou Stacy menm? Manman Stacy. Manman Stacy. Poukisa? Pèpè w ap vann la? Oh, poukisa w ap rale rad deyò konsa? Poukisa? Non, m mande èske pèpè w ap vann ou pa konn se pa achte m t ap achte. Wi, pèpè m ap vann, si w ap achte, gade pou w ka achte. Cheri, fè pridan. Oh, ou pa ta ka vann pi mye ke sa. Manman Stacy. Poukisa? Ki jan de bagay sa a? Manman Stacy pou ta ye cheri. Rad mwen ankò w ap fè sa? Stacy m pa konprann. Ki jan de moun sa a? Ah manmi, jennonm sa toujou ap anmède m. Kote jennonm nan? Sa se Pa m anmède w la, cheri. Ban m di w, ban m kenbe pou mwen. M pa konprann ou. Sa w gen menm? Kisa w te bezwen konprann la? Konsa w ap ensilte rad mwen yo, fè m konprann ou. Yo sa e pa rad yo ye cheri, gade, gade. Men respekte figi moun non mezanmi. Nou panse moun pral achte sa nan men nou? On pakèt ranyon tankou bagay yo jwenn nan poubèl. Oh ki bagay sa? On pakèt fatra. Sa e rad yo ye pou vann? Sa e rad yo ye pou vann? M pa wè kiyès ou ye non cheri. Tande, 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 tande. Ban m di w. Wè w kòmanse fè m nève la. M pa Ou poko nève. M poko nève? Non. Ban m di w. Wè, ou se masisi, m se madivin. Ok. Sa vle di de gran krèk k ap joure. Sa vle di byen jwenn, byen kontre cheri. Byen jwenn, byen kontre. Manche a fò pou nou pale. Bon, ban m rezon ki fè w jete rad mwen yo atè la. Paske yo pa pou vann pitit, sa e bagay pou lage nan fatra, pou kite moun fou ranmase. Epi tou pitit ou nan gwo OIM ap etidye ansanm avè m epi tou pou manman l se sa l ap vann. Ban m di w bagay masisi. Oh quelle insulte! Ban m di w kiyès ou ye pou jije moun. Ou pa konnen m. Ou pa konnen m ni tou m pa bezwen konnen m. Ou byen abiye la? Ou gen dwa panse m pa byen abiye men ou menm jan w ye w bon pa vre? Wi m byen. Tankou derechany lan yon pakèt nan etap yo tou sal, gade ton rad sou ou chanje koulè, tou blanch bay blaze. Antouka, e bay ou gen 15 ans wap mete ou la, gade, gade. Wè banm di w. Men respekte moun. Fout respekte moun. Banm derechany. Wè masisi, ranje bouda w m pap mennen lav ou. Wi, pale avè m cheri. Banm di w masisi. Pale avè m map tann ou. Bouda fou, banm di w bagay. Mete pou mwen. Wè mwen menm, wè Stacy. Wi. Banm di w bagay, ki rapò w gen ak Stacy ki fè w ap anmède m M pa gen okenn rapò avè l, dayè moun mizè tankou Stacy m pa tap janm ka bezwen l kòm zanmi. E o pli gran jamè si e pat lekòl la, si e pat foli, si e pat foli malerèz sou moun ki te nan kò m pa tap janm ka nan chita sou menm ban ak Stacy. Sa vle di yon gran fanm ou la jan map gade w la la? Paske mwen ak Stacy nou pa sou menm, oh cheri fò ta wè sa. M pa di m gran fanm cheri men konparativman avè w se pa menm bagay. Fò ta wè m de la tèt o pye fò ta wè mwen avè w pa menm. Tout rad sou w yo e prete w prete. Non cheri m pa gen anyen prete sou mwen. Pa gen anyen prete sou ou. Si non m pa tap ka ouvè kò m avè w paske m gen dwa te toujou panse mèt yo ta pase la pou reklame yo. An m di w, di m sa w anvi fè a la pou nou ka fè l. Ou menm ki pou di m paske m wè w sèvi m tankou matlòt m pa konnen m pran menm nèg avè w. M pap janm ka pran nèg ou. E sitou nan mizè w ye la nèg ou a pa ka fouti nan yon bon djòb. Stacy, kote w jwenn de richanj sa ki zanmi w la? Se nan lekòl la li ye. Gad jan masisi frekan mesye. M pa nan menm lekòl avè w cheri. Fò li sou moun ou k fè w vin antre nan OIM cheri. Men mwen m pa janm nan menm lekòl avè w. Retire sa nan bouch ou avèk m nan lekòl avè w la. Kiyès sa? Aranje w. Menm benyen yo pa benyen anvan yo kòmanse vann maten an non. Mwen pa kapab ankò tout jounen se yon ensilt yon ensilt manman men wè sa m tap di w la men ni m ale. Menm benyen nou pa benyen. Bann moun sal. Sou moun ou te dwe ale vre. Men al chache ran nou. A pitit mwen ap ranse konsa. Sak te pitit ou a? Kòman sa te pitit? Ban m di masisi. Wè Stacy? Wè tifi sa? Se de grenn jan nan tèt mwen. Wè si yon moun bezwen atake se mwen pou atake. Se sou fyèl mwen pou pase. Se sou fyèl. Oh! Ou la wi. Ki gen kran anpil. Sa di gen konviksyon ak sa w ap fè a la. Ou wè sa. Ban m di w yon bagay. M trè djanm. M se moun ki ka tiye moun pou Stacy sa w gade a la. Wè, daprè rad mwen yo, w ap ensilte, w ap voye atè. Ban m di w yon bagay. Wè jodi a la, w ap jwenn avè m. Ban m di w yon bagay. Wè jodi a la, wè Stacy, se pitit pa mwen, m renmen anpil. Si w konnen w pa ka rale cheve m Jezi. On moun ou bezwen pou responsab ou madanm. Grangou grangou la. Gade sa grangou ka fè Jezi. Oh lage cheve m fi. Oh men fi ap rache cheve m. Lage cheve m fi. Malerèz lage m, lage m, lage m. Ey malerèz lage cheve m tande. Malerèz lage cheve m di w. Malerèz si w wè grangou grangou si e lamizè ak nan kò m di w lage cheve m. Malerèz lage m. M ap jwenn cheri. M ap kwaze avè w. Li jwenn mwen. E pou te rete, pou m te fè w kite sou moun nan kòlèt masisi. Ala nèg frekan papa. W anpeche tifi a viv. E ou k anpeche tifi a viv ki fè tifi a menm gra l pa ka gra a. W ap jwenn avè m tande. W ap pran pòz an m panse w afò te ye. Sou moun. Antouka malerèz la fin avè m Jezi oh oh gade sa lamizè ka fè oh Jezi kounya m ka ale konsa. M kale tèt mwen konsa la. Oh, malerèz la fin avè m Jezi. Gade pwoblèm mizè ap bay nan peyi a. Oh. Koulbòy, Koulbòy. Koulbòy. Ou konn se. Oh! Sa se pa Magda? M pa kwè bagay sa. Gade sè m nan Jezi! Jezi aprè 18 an mwen si kwaze a sè m nan. Gade, Oh, lage sè m nan! Lage, lage, lage! Oh! M ta pito rechofe bagay la, m mete w 18 an ankò. Ki bagay? Ou kriminèl twòp. Ah! Se ou k fè sè m nan sa? Se mwen k fè sa. Se ou k mete l nan eta sa? Se pa mwen k fè sa non, li k fè tèt li sa. Kòman li k fè tèt? Paske li pa t sipoze touye Koutbòy e li pa t sipoze lonje men nan figi m tou. M pa bezwen konn sa w ap di la men sè m li ye. Ou gen konsyans, ou pa gen konsyans. E ou k mennen m kot Magda. Kounya la ou menm ak tout valè, kounya ou ka fè sè m nan sa? Hein? Se mwen k ap fè l. Men, tande, imajine w, an kounya ou menm, ou menm, ou menm ankò k ap vin fè avoka Magda, ou bliye tout mizè Magda fè w pase? Menm ke l te konn fè m pase mizè, sè m li ye, li rete sè m deja, m pa bezwen konnen. Talè. Ou pa gen dwa fè sa, ou kenbe l nan, oh, pa fè m parèt konsa. Talè, se poutèt li sè w, li mèt mache, li mèt mache touye tout moun ki nan peyi a? Kòman li mèt mache touye tout moun nan? E sè m e san m li ye, m renmen l konsa, epi tou pa fè m parèt konsa. Vini. Pa di m sa k nan san m nan, nan san w tou. Ebyen menm ke l nan san m. Hein? Ebyen bat zo w pou m pa fè w peye sa. M p ap ba w, m p ap, A se sè m li ye, m p ap fè sa. M p ap ba w manti, si se konsa w ap reyaji. Antouka, Sandro, m pa bezwen konn sa w di nan e sè m p ap asepte w fè l de seri de bagay pou mwen. Sa k rive l la ka rive w tou. Bat zo tou pou m pa fè w peye sa w fè yo la. Bondye fè nou konn kiyès nou ye. Vini, ann ale, ann ale. Sa l gen la? Ann al jwenn li. Ann al lakay. Non. Kout ap touye m. Kòman? Vini, ann ale, sista. Mezanmi, Jezi, gade sè m nan, papa. Jezi, papa. Gade sè m nan non, Senyè. Mwen kote m pral jwenn li la? Wè Sandro, m gen pou m kwaze a Sandro. E Sandro k fè aksyon sa? Li gen kè l fè sè m nan sa? Antouka Jezi fè m jwenn sè m nan non papa m nan. Sa m pral fè? M pa konn kote l ale. Sa m pral fè non Senyè? Oh bagay sa pran tèt mwen. Kaka depi maten m ap pase mizè. Pardonne-moi, Dave. M vrèman pa gen chwa. Bon, Stacy, sispann avèk bagay tristès sa. Tu dois te sacrifier. Bon, Stacy, sispann avèk tristès sa. Tu dois te sacrifier. Pran san w, pran tan w pou w wè sa w pral fè. Mete tristès la de kote. M wè sa m ap fè. Kiyès sa k ap rele m la? Woy, nimewo enkoni, m pa kiyès moun sa? Ah, kiyès do moun sa? Alo? Wi, alo. Wi, bonswa. Bonswa, se demwazèl ou te bay kat la. Demwazèl mwen te bay kat? Oh, oh, ti demwazèl mwen te jwenn nan, e ki t ap nan diskisyon an, non? Wi, se li. Oh, enben, bon, sa fè lontan m pa tande w vrèman. Donk, e sa k pase, ou enterese? Wi, m enterese. E vre? Enben, ki kote m ap wè w la? Èske n ap ka rankontre menm kote m te wè w la? Wi, m tou pre a, wi, m panse sa. Ou tou pre a? Wi, se sa. Enben, ou mèt tann mwen nan 10 minit m ap rive sou ou. Dakò. Gad lajè bouda Valérie mesye, sa l manje? Oh, pa fè m bagay konsa tande. Sa w ap fè m la, pa fè m bagay konsa tande. Poukisa w etone konsa Valérie? Pou gen pou leve men nan bouda m, pa fè m bagay konsa tande Sando, pa fè m bagay konsa. Se men ki chape, se teke m t ap teke w. Dèyè w, pa fè m tenten sa tande. Ou pa bezwen fache pou sa. Pa fè m bagay konsa. Kòman pou m pa fache a, pa fè m bagay sa. Mwen gen yon bòn nouvèl pou ou. Ki nouvèl li ye dèyè wat w ap vin di m lan? Paske w gen yon bon nouvèl pou mwen, fò w ap frape bouda m? Sa pa anyen Valérie. Kòman sa pa anyen an? Pa fè m bagay konsa. Ou wè kòman kè m kontan? Pwoblèm pa w, kè w kontan pwoblèm pa w pa pwoblèm pa m. Pa fè m bagay konsa. Kòmsi bòn nouvèl m pote pou ou a, li pa enterese w? Non, li pa enterese m. Poukisa li pa enterese w? Li pa enterese m. Paske ou pa janm gen yon bon nouvèl serye. Tout bon? Wi. Ann ale, m pral ba w nouvèl pou ou. Ou serye? Wi. Ann chita nou ban m nouvèl la. Ann chita. Ou sonje Magda? M wè l fou nan lari a. E vre? Oh oh. Sa w di m nan la tout bon? Bon, m te di w sa. M te di w sa. E, depi moun nan fè tenten, n ap fè l ranmase tenten. Ah, ou pa t sipoze Nou pa ka kite Koulbòy san jwenn jistis, non. Ebyen, wi, nou konnen nou te fin fè sa, men depi ou te wè moun nan fou nan lari a, ou pa t sipoze fè l anyen ankò, apre sa kisa w fè l? M pa kache di w, m jwenn li nan lari a. Ah, m kenbe kòlèt li. Ah, ou pa t sipoze fè sa. M fè l bo pye m. M teke tèt li. Ou pa t sipoze fè sa. Oh! Moun nan tou fou, dja nou konnen nou fin fè moun nan fou, ou pa t sipoze fè l sa. Kòman, kòman, èske ou bliye se mwen menm ansanm avè w ki te fè konplo a? Li te mèt, men ou konnen dja moun nan gentan fou, nou pa t sipoze fè, ou pa t sipoze fè l anyen paske dja l fin fou, l fou nèt. Dayè moun ki di koulèv la se li, moun ki wè koulèv la se li menm ki touye l, mwen m pa t gen ide pou m te fè l fou non, se ou menm ki te ban m ide a pou m te fè l fou. Anhan! Kòmsi la, ok, tout chay yo se vin sou do m. Wi, e sou do pou yo ye, piske se ou menm ki te di men koulèv la. An, se yon moun konsa ou ye? E pa de kesyon moun konsa m ye, an, moun ki di men koulèv la se li k touye l. Mwen m pa konn anyen, ou te, dayè m pa t menm gen ide a nan tèt mwen menm, se ou menm ki te vin ban m ide a. Ok, bon, kisa w deside fè menm? M pa deside fè anyen, m ba l yon lanpi ou menm. Ka kòman fanm engrat mesye. Oh kòman m engrat la ou menm ki te antere manman m pou mwen avèk papa m m engrat la. An kounya ou pa menm gen kòb mwen menm ki baw kòb pou peye ougan an ki fè travay la pou ou a si an verite si m konnen m te kite ougan an retounen bay la nan mouda w. Paske ou te wè yon enterè sa ke w te bezwen pou w te peye ougan e mwen ki te ou te antere manman m a papa m pou mwen pa fè m bagay konsa tande. Ebyen aprè de jodi a pa vin lakay mwen pa vin pale m de bagay sa ankò. Mèsi mèsi anpil de tout fason. Si w te vle. Gade, Antouka, mwen menm Sandro, kouraj mwen pa janm pèdi. W ap peye m sa trè byen. Fanm sa yo m ap chèche. Fanm sa yo santi m yo rive sou mwen. Pa nan fè m pase anpil mizè. Paske depi sou jan w kanpe a m gentan wè. M gentan wè se ou l ye. Waw, m p ap ba w manti cheri. Se jan de fanm sa yo m ap chèche a. Waw, fanm ki p ap tèlman fè m pase mizè. Oh. An pasan, ou te di m si m bezwen rezoud pwoblèm mwen, ou ka ede m. M pa gen pwoblèm cheri pou m ede w. Men sof ke cheri ou konnen, depi m ede w, konnen w ap ban m sa m bezwen. M pa gen pwoblèm pou m bo avè w, depi w rezoud pwoblèm mwen. Serye? Ebyen, pwoblèm yo ap deja rezoud. M pral konpoze. Yeah. M bezwen kòb pou m ka peye egzamen pou m konpoze. Ah cheri, nou pa gen pwoblèm kòb ditou. Nou pa gen pwoblèm sa yo ditou cheri. Kote pwoche jwenn mwen epi. Men ou pa konn konbyen m bezwen. M poko di konbyen m bezwen. Konbyen kòb ou bezwen cheri? M bezwen pou ban m 20 000 peso. 20 000 peso? Wi. Ah, ti kras kòb monchè. E konbyen, bon, m pa mache a tout kòb sa la, men m ka kòmanse ba ou la. Wè, bon. M pa konnen si ka rive, men. Ou mèt kòmanse kenbe sa toujou. Ti cheri, sa w di, nou prale, nou pral lakay?